gouvènman Sendomeng lan, i mande Mexico pou se apre 7 è di swa, nenpòt moun l ap depòte la, depi nan kòmansman mwa oktòb la la, pou se apre 7 è di swa pou avyon sa ateri. Avyon ka ateri a minui, li ka ateri a 10 è di swa, a 11 è di swa, men a pandan apre fè nwa. Epi se nan yon èpòt prive yo resevwa, gen yon komite ki resevwa depòte sa yo, moun ke Dominiken ki te nan fwontyè Sendomeng, ki te nan fwontyè Meksik, ke Meksik ap pimpe lakay yo. Paske yo kòmanse wè yo angaje nan aktivite ilegal avè moun sa nou rele drug trafikan, epi men kòman Meksiken kòmanse depòte vakabon sa yo. Jodi an la bò anviwon 5 è, gen yon delegasyon de 6 manm nan gouvènman Abinader a, sekrètman ki ale nan ki ale Meksik, ke l chita avè prezidan e gouvènman Meksik la pou wè kòman yo ka jwenn yon antann pou yo pa fè sa devni yon gwodyoz, pou yo wè kòman yo ka jere sa antre yo. E m apral ba w garanti, m pa konnen sa k ap di la kounye a paske yo nan rankont. Sendomeng apral ofri avyon. I p ap devni yon depòtasyon ankò paske i p ap yon imilyasyon. Lè w wè yo pran w, y ap imilye Ayisyen, yo lage yo nan fwontyè a. Se yon efè sikolojik. Yo konn kisa efè sa vle di. Panik, laterè, lakrent. Kounye a Sendomeng, m ba w garanti, Sendomeng, youn nan kritè Sendomeng pral pale la, se sa nou manke nan diplomasi ayisyèn nan. Yo pral di Meksik, se swa n ap peye gaz oubyen n ap bay avyon pou moun nou yo resòti volontèman. Depi yo resòti volontèman, sa pa yon sa pa yon depòtasyon, li pa yon imilyasyon pou Sendomeng. Kounye a la Sendomeng pral ouvè yon ofis. Ou mèt make sa m ap ba w la wi. Nan kèlke semèn la w ap wè Sendomeng ap gen yon ofis reprezantan dominiken nan fwontyè Meksik la. Ki pral la pou ede asiste tout dominiken ki vle tounen lakay yo. Sa vin rann yo pa pral, lè Meksik ap fè rapò di men konbyen moun yo depòte, li p ap ka di men konbyen dominiken l depòte paske yo menm se resòtisan volontè. E se la m di w ògèy pa fè diplomasi. Ògèy pa fè diplomasi. Sendomeng fè menm bagay la avè Chili. Espay kòmanse pimpe Dominiken. Dominiken yo mete 3 avyon disponib pou resòtisan yo. Sa vle di, ou tande Espay pa kouri dèyè, pa kouri dèyè Repiblik Dominiken ankò, paske yo deja gen moun sur le terrain k ap asiste tout ilegal ki vle tounen, sa vin soti yo menm se yon resòtisan. Se ke ou pa wè yo di w men ap depòte Dominiken, paske yo konnen imaj la. Imaj la pa bon pou pèp la. Imaj la pa bon pou peyi a. Epi nou menm, chita sou tweet, chita sou Twitter, voye pwen, chita sou Facebook, voye pwen tankou se avèk timoun nou n ap pale. Diplomasi gen langaj li, gen apwoch li. Sa vle di, se sa k koz y ap fè nou sa n ap fè la. Ou wè Abinader, pandan l ap imilye nou, li menm l ap pwoteje imaj peyi l. Paske l konnen si Meksik di, kòmanse pibliye chak lè y ap depòte Dominiken, lòt peyi yo pral fè menm bagay la tou. Lòt peyi yo pral kòmanse pimpe Dominiken, sa pral vin fè l parèt yon move imaj. Ou pa wè kòman nan 2 ane ki pase la, Sendomeng devni nimewo 1 drug dealer, peyi ki antre plis dwòg Ozetazini wi, nan Karayib la la wi. Ou pa wè jounal Sendomeng pa pale de sa? Pa gon jounal Sendomeng ki pale de sa. Pandansetan li nan tout jounal Etazini, li nan tout jounal nan tout kote. Sendomeng devni peyi ki voye plis dwòg an Ewop. Se sa k koz Espay ap lage nan mounda Dominiken konsa. Ou pa wè yon jounal Sendomeng.